Salut tout moun e byenvini sou chanèl sa. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan, kote ke nou pral esplike ou ki danje ki genyen nan fimen chicha. Rete la, pa deplase sou chanèl la, n ap vini. Chicha se yon pratik ki vrèman popilè nan mond lan. Se yon bagay nou konn wè ke moun ap fimen souvan fwa nan pwogram. E nou remake ke anpil jèn renmen l. Lontan nou kapab di se te sigarèt, kounye a la se chicha ki ap mennen. Kote ke chicha li menm li vin tèlman popilè, ebyen gen yon seri de pwogram yo konn ap òganize, yo konn mete li gratis sou tab pou atire plis moun. Jodi a, ansanm avèk mwen, nou pral wè ki enpak chicha genyen sou sante nou e tout danje ki genyen ladan l. Pa bliye kite yon like sou videyo sa, pataje videyo sa sou gwoup Facebook e WhatsApp pou nou, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. N ap tounen pou plis detay. Mentnan nou pral wè kisa ke chicha li menm li ye an reyalite. Chicha se yon modèl pip ap dlo ki pèmèt ou fimen tabak. Mentnan kijan ke chicha li menm li fonksyone? Yo mete ladan l tabak. Yo pran tabak yo mete ladan li nan yon sòt de douy oubyen yon ti plato. Kote ke tabak la boule, tabak sa yo mete ladan l lan, li pa boule de fason otonòm. Tabak sa pral sibi yon chofaj nan douy la ki separe de kolòn tib yo. E se atravè kolòn tib sa yo ke aspirasyon lafimen an fèt gras ak dlo ki nan chemine a. Anfèt, nou kapab di ke chicha a se yon konpozisyon de 20 a 30 pousan tabak, 60 pousan melas ki se yon likid ki gen sik ladan li, ki fè tabak la yon ti jan mòl. Rès la se pwodui awomatik ki bay savè varye tankou frèz, pòm, nwa koko, elatriye. Lafimen chicha a mentnan nou pral wè èske li toksik. Lafimen chicha a li chaje ak pwodui toksik ladan e ki kapab pwovoke kansè. Lafimen sa gen ladan li tabak, chabon an, pwodui revètman founo ak kolòn tiyo yo, pwodui konbisyon papye aliminyòm nan egalman. Se tout yon melanj toksik nou kapab di ki konpoze chicha. Selon OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, yon sigarèt fimen ant 8 a 12 bouf, tandi ke yon seyans chicha li menm li sitiye ant 50 pou rive 100 bouf chicha. Anpil moun panse ke pasaj lafimen nan dlo ki nan anndan chicha kapab redwi nan risk de maladi yo. Mentnan, n ap di w se fo. Ebyen, pasaj dlo, pasaj lafimen nan dlo ki anndan chicha, li pa gen anyen a wè a sa ke nou kapab rele la réduction de risque de maladie. Bon, mezanmi, nou rive nan fen videyo a. Donk, jan ke mwen di nou an, si toutfwa ke nou pa ta renmen fè sa ki rele kansè nan poumon, kansè nan bouch ak nan vwa respiratwa, donk, m ap envite nou chak ki ap gade videyo sa pou ke nou kapab fon sispann avèk kesyon fimen chicha. Donk, m ap mande w kounya la pou ke w kapab kite yon like sou videyo sa, pataje videyo sa nan gwoup Facebook, WhatsApp, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou nou silvouplè. Epi nou p ap janm sispann remèsye chak moun ki abòne ansanm avèk nou. E pa bliye ke se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse. Merci, à la prochaine. Bon, mezanmi, nou rive nan fen videyo a. Donk, jan ke mwen di nou an, si toutfwa ke nou pa ta renmen fè sa ki rele kansè nan poumon, kansè nan bouch ak nan vwa respiratwa, donk, m ap envite nou chak ki ap gade videyo sa pou ke nou kapab fon sispann avèk kesyon fimen chicha. Donk, m ap mande w kounya la pou ke w kapab kite yon like sou videyo sa, pataje videyo sa nan gwoup Facebook, WhatsApp, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou nou silvouplè. Epi nou p ap janm sispann remèsye chak moun ki abòne ansanm avèk nou. E pa bliye ke se sèl fason ke w kapab ede nou avanse. Mèsi, a la.